m gen mennaj? Wi, l gen mennaj, epi non mennaj li. Salut tout moun! Se Kira, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti challenge e m gen avèk mwen moun prefere nou an ki se Naïma Kira. Hi guys! Ok guys, nou gen Naïma Kira avè nou. Jan, oh, Naïma pa pi wo pase m vre. Gade yon koze, m pa kapab, m pa kapab. Jan m di nou an guys, jodi a nou gon challenge. Mwen menm avèk Naïma ap fè menm challenge. Challenge sa rele Ice Bucket Challenge. Kote ke m ap poze Naïma kesyon, Naïma ap poze m kesyon. Si m pa jwenn kesyon Naïma poze m nan, l ap foure tèt mwen nan yon bokit, nan yon bagay dlo glase. M apèn fè cheve m, m pral vwayaje, nou wè ki challenge Naïma chwazi fè avè m? M ap mare devan tèt mwen a ti bagay sa pou m ka pwoteje ti danfans yo, pou l pa gate oubyen pou cheve a pa gate, men m sispèk cheve m pral mouye. Menm challenge lan ap sou chanèl Naïma, men kesyon pa m yo sèlman, n ap wè yo sou chanèl pa m nan. Si nou bezwen konnen si m konn Naïma byen, nou pral sou chanèl Naïma, Naïma Kira, pou nou wè si m konnen l byen tou. Mezanmi guys, m pa kwè Naïma konnen m byen. Epi m pa konnen si w konnen m byen tou. Wi, paske nou tout chanje. Nou te fè challenge sa deja lontan, 2019, sou chanèl nou an. Men nou pa t foure tèt lòt nan dlo. Ok, so kòm nou ka wè, Naïma grandi. Lè nou te fè l la, Naïma te ka gen 10 an oubyen 11 an. Kounye a Naïma gen 15 an, l pral gen 16 an. Ok, mwen m pa konn ki laj m te gen. But Miss kounye a l pral gen 40 an. M pral gen 40 an, Naïma? Oh, m t ap kontan si m ta gen 40 an. Epi m konsa. But yeah guys. Men avan mwen kòmanse videyo a, mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen gen lanmou Kira pou nou, e pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke ou pral gade a se rezon ki fè ou vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Jan m di nou an guys, nou pral pran, Nayou pran bagay dlo an, li poko gen glas lan ladan l paske nou potko vle l fonn. Ok, se sa, nou pral mete glas ladan l. Naïma ap rekòde pou chanèl li, m ap rekòde pou chanèl mwen. Kesyon pa m yo sèlman n ap wè sou chanèl mwen an, si Naïma konnen byen. Kesyon pa Naïma yo, n ap wè l sou chanèl li, si m konn Naïma byen. Branche tou de chanèl yo pou m wè kijan sa prale. M sispèk tout tèt mwen ap mouye, menm perik lan ka sot nan tèt mwen paske Naïma tèlman vin diferan kounye a, bagay li te renmen lontan, koulè prefere, manje prefere, mizik prefere, tout sa yo chanje. Naïma pa konn ki kesyon m pral poze l. De tout fason, m panse w ap jwenn kèk nan yo. Ok? Ok, ok. M pa konnen poukisa l mete shirt sa, paske nou pral mouye la, m just pran yon shirt, m mete l sou mwen, m fini, paske m konnen pral gen dlo ki pral vin sou mwen. So, ou wè, w ap vin, li di, poukisa w mete shirt sa? M di, ey, dlo pral tonbe sou mwen, m pa konn sa. M mete li kanmenm malgre l pral mouye. Men m ap mare devan tèt mwen pou m pa bagay non. Men m pa konn si se bonè m pral met nan tèt mwen or m ap just tie li back konsa, m fini. Kèt mesye, m sispèk cheve m pral mouye wi. Demen m ap vwayaje wi. Sa Naïma fè m? Ok, an nou kòmanse guys, rete branche. Men dlo an guys. Ou wè tout glas Naïma mete? Naïma pral friz vizaj mwen. Tie hair mwen back just in case. Wi, paske w gentan konnen m pral gen yo. Paske w gentan konnen w ap pèdi kesyon m yo, ou ki t ap mare tèt ou pou cheve. E ou menm, ou konnen lè m wè perik sa soti nan tèt ou, m pral wi. Ou ta renmen perik lan soti nan tèt mwen? Wi. Oh Naï, ou pa renmen m. Oh, m pa ka, m ap genyen tout kesyon. Cheve m p ap mouye. M pa fin kwè nan sa m di a non. Ann ale. Naïma, ki spò prefere m? Pou gade, pou fè? Si se spò ou renmen, pou fè ou menm? Wi, spò prefere m pou m fè. Ou gen spò prefere pou fè? Sa pa nan fè spò menm nan. Kèt. Ou pa nan fè spò menm non? M pa gen spò prefere. Ok, so m pa p fè l. Si se pou m te gade, m te ka bay yon bagay. Men si se pou mwen menm pou m jwe. Yeah, either si se pou ou renmen gade, m ta di soccer or basketball. Yes, exactement. Oh, ou la wi? Yes. Men si se mwen ki t ap jwe, m pa t ap jwe youn nan yo paske m se yon kapòt, m pè pou m pa frape kò m, m pè doulè. M pè pou m pa pèdi bote a. Ok, ou jwenn sa, Naïma. Ok. Kisa m renmen fè pou m relax mwen? Pou relax? Kisa m renmen fè pou m relax mwen? Ou pa mete figi m nan bokit la, cheri. Ou pa konn sa m renmen fè pou m relax mwen? Pou relax? Oh, tande mizik. Oh, yeah! Tande mizik. Ok, mwen renmen tande mizik lakay mwen. Ay bagay prefere m. Tande mizik. Menm si m pa konn danse, nou konnen m pa konn danse, men mwen renmen tande ti mizik mwen pou m relax mwen. Ah, nan tout sitiyasyon mwen renmen tande mizik. Ok, oh, pou figi m gentan mouye pou Naïma poko mouye. Anyways guys, si nou bezwen konn kisa k fè figi m gentan mouye an, se sou chanèl Naïma pou nou ale paske kyèt, m pa ka di nou sa k pase. Banm 2 selebrite ke yo di mwen sanble avèl. Angelina Jolie epi Ciara. Ciara? Isn't it Ciara? E wi, yo di k sanble a Ciara. I know it's Angelina Angelina Jolie, se yonn, wi. Gen yon lòt. Oh, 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 oh. Li prèske gen. Tyra Banks. Yes, Tyra. Tyra Banks avèk Angelina Jolie, yo toujou di m sanble avèl depi m byen jèn. Oh, apa w jwenn li? Figi w pap mouye sou chanèl mwen an? Apa e sèl figi m ki mouye? Figi w pap mouye chak avan m fin ak videyo sa fò figi w mouye. Ok, kesyon m pou ou Naïma, ki ice cream prefere m? Ki savè ice cream prefere m? Yeah, flavor. Vanilla. Lè w konn pran l, you get the ice cream cones with the peanuts on them. It's vanilla. Any type of thing you get, it's vanilla. It's always me, you leave the chocolate for me. Kèt, vanilla, vanil. Ice cream prefere m se vanil. Kèt. Naïma cheve w poko mouye. Sa vle di Naïma konnen m, mwen menm mwen pa konn Naïma byen. Woy Bondye. Ale. M konnen w byen, men se jis ou pa banm chans lan ou fè m ap plede pèdi. Ok. Alright, guys. Ouf. M sot manke mouye la ankò wi paske. Li menm ki ap vin fè neck li hot pou l ret konsa. Yo sot manke pran m la, foure tèt mwen nan dlo a ankò la. Men se Naïma k ap fè koken. Al gade chanèl li an pou nou wè ki kesyon l te manke foure tèt mwen nan dlo a guys. Ok. Kesyon m pou ou Naïma. Nou pa menm konn konbyen kesyon n ap poze non. Ki stil mizik prefere m? Ay ay ay. E pou jwenn sa. Stil mizik ou? Stil mizik prefere m. E pa mizik prefere m non, se pa yon mizik mwen genyen non. Genre. Ki stil mizik mwen renmen tande? Bon, mèt ban m 2. 2 stil mizik pou m fè l pi piti. Afrobeats avèk mizik ayisyen tankou nouvo mizik ayisyen. Sa yo ki woy woy. Woy woy? Not woy woy, but like, sa pa, not like. Eh, ou di woy woy, fò m ta kite w, fò m ta fouye tèt. Sa? Oh! Oh, Naïma m nan. Non, m ap eksplike sa m vle di a. Ok. Tankou mizik ki pa twò, ban m ban nou egzanp, J-Beatz. M pa tande J-Beatz lontan. Non, mizik ki pa tankou. Konpa? Yeah, like. Oh, mizik ki pa tankou J-Beatz? Bon, m pli. Oh, ti bagay jèn m t ap fè tande yo. E pa yo m renmen vre non. E paske m konnen w se yon ti jèn, m panse w t ap renmen yo. Non, so you like, ou renmen mizik ki slow, y ap pran tan. Bon, li mete yon mizik nan machin nan ki sa, li di, oh, m pa renmen mizik sa. Mizik sa twò slow pou mwen, m pa ka tande. Non, m pa renmen stil sa yo. Ok, so Afrobeats. Afrobeats, konpa? Not konpa. Konpa, that's Haitian music. Well, yeah, konpa. Konpa. Lòt ti bagay nice, ti bon ti vibe. Yeah, bon ti vibe, yeah. Ok. Sa vle di m kite w genyen vre? Se pou m te fouye tèt ou. Poukisa? Paske w pa byen reponn li. Wi, Afrobeats, mizik afriken se bagay mwen renmen anpil, avèk konpa. Oh, ayisyen m ye, m pa ka pa renmen konpa. Kèt mesye, genlè Naïma ap fè yon jan pou se sèl mwen. Ah ah, m anfòm pou w. Mwen pa fè l, ou pran pitye pou manman w non. Ou pa renmen met figi w nan bagay la. Kèt, Naïma e mizè l ap fè m pase sou chanèl li an guys. Branche chanèl li an, Naïma Kira. Ok, kesyon sa pou ou Naïma. Si m t ap gen yon ti bèt, kèt, kijan m ta mete l an kreyòl? Mo sa yo pa fè sans. My favorite, if I were to have a pet, what would my pet be? Because that's the pet that I wanted to have when I was little. A rabbit or bunny. A rabbit or bunny! Oh! Animal prefere m wi guys. M ap mande l si m te ka gen yon ti, kòmsi yon ti animal, a pet, kisa l t ap ye? Naïma di? Rabbit or like rabbit slash bunny. Bunny, rabbit. Naïma konnen m byen wi mesye. Rabbit lan, yeah guys, se yon lapen. Paske m pè tout lòt bèt yo. Lapen. Lè m te piti se lapen m te renmen. E m te di manmi pou achte yon lapen pou mwen. Woy woy. Oh, Naïma pa kite m fouye. Naïma konnen m byen wi. What does that say about you? Ke m pa konnen w byen? Se paske mwen menm mwen toujou ret moun mwen ye, ou menm ou chanje. Oh, ki laj m genyen pou m pa chanje? What you mean? E vre, tout moun ka chanje. E vre, e vre. Yeah. Nan gwo bout laj. Mwen nan laj granmoun mwen, ou te gentan, lè w vin rekonèt mwen, m te gentan granmoun. M te gentan pase faz teenager a, m pa gen chanje pou mwen twòp toujou, m pa gen twòp chanjman ki fèt nan mwen. E an granmoun ou rekonèt mwen. So ou menm ou wè, mwen menm m rekonèt ou depi w ti piti. So se sa k fè tout chanjman yo fèt devan m. Ou konprann? Yeah guys. So, ann ale. Ki koulè prefere m? Ay, ay, ay. Sa m mete figi m. M mèt met figi w? Men ale, ale. Pandan nou pa ka pase sou chanèl la san w pa pran ti pa w lan tou, Naïma. Vin menm touye tèt ou. Non, non. Menm si m pran pitit, depi talè m ap pran pitye pou ou. Manman sansib pou pitit li vre. Non, fò w pran l baz. Naïma vin di ou pa konn koulè prefere m. Eseye yonn pou w wè. Ban m ba w ti chans kanmenm. M ka di either, how do you say purple? Mov? Ah, m pase faz la. M ka di either wouj. M ka di wouj. Wi, frek. Pa kout pwen bal. Non, non, li pa bon, li pa bon. Non, non, Naïma, fò fouye tèt li. Ki koulè? Fò fouye tèt ou, Naïma. Ki koulè? M pa ka di w. Fouye tèt ou. Di m koulè a. Fouye tèt ou. Di m koulè a. Naïma, fouye tèt ou. Apre sa, m ap di w. Non, di m koulè a. M ap di w. Fouye tèt ou. Li pa di m koulè a, se wouj li ye vre, wi. Non. Ki koulè? Èske w wè m gen rad wouj sou mwen? E cheve w? Ki koulè cheve w la? Oh! Ki koulè prefere w? M pa di w ki koulè cheve prefere m non. Ki koulè prefere w? Ban m chans lan pou m fouye tèt ou. Ki koulè prefere w, di m? Wouj, nwa. Naïma! Naïma, vini, vini, ou mèt fouye l. Paske w pa t gentan konnen premye fwa a. What you mean? Oh. Kèt, mesye, sa vle di pou Naïma, se sèl. What you mean? Ou pa tande m t ap pase m di, how do you say purple? But I was like, yeah, so di mov, but premye koulè m te di se, nan tèt mwen se wouj. So m di mov or wouj. But ou te gentan di. E mwen bon chans. Wè, mwen fò pa fouye tèt ou. Ban m ba w lòt kesyon. Ban m ba w bonis kesyon. Ban m chache yon lòt pou ou. Ok, ban m pran l. Ki jan de bagay ki ka fè m kriye? What you mean? Ki jan de sijè, ki sa k ka fè m kriye, ki sa k ka fè m tris, fè m kriye? Mwen menm. Mwen menm. Mwen menm, fim de manman avèk pitit, that's it. Aww. Sa ka fè m kriye? A, kòman w fè ou menm ki ka, poukisa w fè m kriye a? Tèlman m sansib pou ou? Yeah. Se sa k ka fè m kriye. Mwen, natirèlman, m se yon moun ki sansib, guys. M se yon moun ki vrèman sansib. M ka wè yon moun nan lari an la, m ka gade yon videyo sou entènèt lan, moun ap pase mizè, oubyen m wè yon bagay tris, li touche m. Men bagay ki ka fè m kriye pi fasil, se lè m panse a Naïma. Kòmsi lanmou m gen pou li, jan m renmen l, oubyen lè m nan yon sijè, si l tris, m tris tou. Sa se yonn nan bagay ki ka fè m kriye fasil. M p ap kriye non, guys. Kè, ou fyè de tèt ou, ou konnen manman w renmen w. Premye bagay ki ta di mwen renmen m, e ou ka fè m kriye. W ap fè manman w kriye non, li pa bon, ok? E pa entansyonèlman pou fè m kriye, ok? Pa fè m kriye non. Pa al vin ban m pwoblèm lòt semèn ap fè m kriye non, ok? But yeah guys, Naïma ap byen pase, gade Naïma konnen m byen. Naïma ap byen pase wi la. De tout fason, kòm m pa t parye jwèt sa pou lajan, si se te sa, chak grenn kesyon Naïma jwenn byen, fò m ta voye yon dola sou chanèl pou li. Eh, nou p ap fè l konsa baz, ou pa t gentan di sa. Si nou renmen ti challenge sa guys, bay videyo yon like. M panse videyo a prale anpil, videyo a prale anpil. Nou pral fè 3 kesyon apre sa. N ap fè 3 lòt kesyon ankò, apre sa n ap fini. Si nou bezwen ban nou, pou nou ban nou yon part 2. Avèk manman l, avèk grann mwen. Fè nou konnen. Oubyen si nou bezwen farin, si nou p ap fè dlo, si nou bezwen pou nou fè farin pou moun nan ki pa jwenn. You know when you do the tortilla, avèk moun kalan? Ou vle fè sa? Oh, kalan! Ey! Ki bagay sa? Oh, w ap modi? Ou ta bezwen pou bay moun nan kalan? E pa yon sèl kalan. Oh, ou t ap chwazi fè yon challenge konsa? Pou ap bay moun nan kalòt, jan m konn wè moun yo, yo mete poud nan men yo, epi yo pou. Si tout kalòt la ban m 20 dola, m t ap byen fè. Ah! Ou wè koze? Si nou bezwen nou fè yon lòt challenge, yon pati 2 nan challenge sa, n ap fè l ak farin. Si moun nan mal jwenn li, n ap foure figi l nan farin, fè l tounen madigra. Ok? Fè nou konnen, guys. Si nou ta renmen manman m nan challenge sa, fè nou konnen tou. Ok. So, m gen kesyon sa. Kesyon sa se an anglè, m pa konn kijan pou m mande l an kreyòl, so m ap eseye tradui l an kreyòl. Ok, Naïma, what is my love language? Ki langaj lanmou m? Kisa mwen renmen? Ki langaj lanmou m? What's my love language? Physical touch. Physical touch? Oh, kòman m fè konn sa? Wi guys, son lanmou ki ra, m gon lanmou ki ra, m renmen afeksyon, m renmen ti touch, ti bagay, ti sesi, ti sela. Ok, Naïma konnen m renmen sa, m renmen bay lanmou, m renmen bay afeksyon anpil. Ok. Mesye. Naïma, m fè tout videyo. Naïma jwenn tout byen, wi. Physical touch is my love language. Guys, gen lòt love language, wi. Si nou vle wè figi l, jan figi l, ki kesyon ki fè figi l ap mouye konsa, k ap koule konsa, al sou channel mwen pou nou ka wè, guys. Paske, yeah. Kesyon Naïma yo, m jwenn yo byen, ou pa ban m chans lan, wi. Ou wè ou menm m ba w plizyè chans. Ok, dènye kesyon. Nan ki peyi m ta renmen ale ke m poko ale? Ki peyi? Ay, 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 sa m ap fè l pou pa jwenn li. Paske avan videyo sa fini, fò m pran Naïma kanmenm. M pa ka ba w bagay fasil yo. Ki peyi mwen ta renmen vwayaje? Nan ki peyi m ta renmen ale ke m poko ale? E sesi, m panse, swa m ale avè w oubyen m ale pou kont mwen. Men m ta renmen al nan peyi sa. M gen de ki m ap panse. I would either say, m ta di Italy or m ta di Dubai. Yo de a. Italy oubyen Dubai? Oh Bondye, yo menm vre wi. Mouye poukisa? Menm si w jwenn li, ban m ba w yon ti gout dlo. Oh, Naïma. Naïma jwenn li wi, guys. Oh, Italy avèk Dubai. Se de kote m ta renmen ale. E Dubai pa yon peyi non, men de kote sa yo, se la m ta renmen ale. Dubai lan se vil lan. Ok. Men avèk Italy, ke m ta renmen ale. Non, te twò moun fè, talè. Non, sa se dezyèm fwa l fè kesyon an. Ok, dènye kesyon pou Naïma. Èske m renmen pase tan deyò oubyen anndan kay? Èske m renmen sòti plis oubyen m renmen rete lakay mwen plis? Ah, sa twò fasil, non? Bon, talè, talè, talè. Pran jan gade w la. Men, pitye m ap pran pou ou, genlè espre m fè ki fè w pa mouye a. En, m twò renmen w. An, talè, ban m pran yon lòt ki di. M ap chache youn ke se sèl mwen menm. Èske m gen mennaj? Non, pa. Ok, ok, talè, talè. Èske m gen mennaj? Kijan yo rele mennaj mwen? Vrè non l? Vrè non mennaj mwen? Ou konn vrè non mennaj mwen? M gen mennaj mwen? Wi, l gen mennaj, epi non mennaj li se. Guys, Team Naïma nan building nan, nou wè m fè tout videyo a. Figi m pa mouye, figi m pa mouye, woy, woy! Ok guys. Naïma pa pati, m pa nan bagay sa ankò, tande. Ou oblije fè sa m fè a, e pa granmoun mwen ye. Mwen Naïma, e pa granmoun. Ok. Naïma, Naïma, ban m di w. Sa m ka fè w, ou pa ka fè m li. Se mwen k manman w, Naïma, kite m vide dlo a sou ou. Woy, kontwòl sal. Wi, wi, cheve a. Ou wè? Woy. Ki non dlo? Dlo sa w vide sou mwen, Naïma, genlè son Naïma! Talè, talè, talè. Guys, si nou te renmen videyo sa, pa bliye pou nou like yon like, pa bliye pou nou Naïma, kijan w rele bagay la? Kijan, on dlo malta ou vide sou cheve m nan, wi. Chen, chat nou, tout moun guys, mwen renmen nou anpil. Team Naïma nan Naïma, malta ou vide M ap wè nou nan yon lòt videyo. Bye! Ok guys, jan nou ka wè a, Naïma plede mouye cheve m, Naïma vide malta nan cheve m, men m pral vwayaje, Naïma ap fè m sa. Oh, gade, gade chèz la! Naïma, malta ou vide sou mwen wi. Oh, oh, m pa nan pran pitye pou timoun. Se tout pou videyo guys, m espere nou te enjoy, si nou te renmen ti videyo sa, bay videyo yon like, epi team ki abone, abone sou chanèl la, jan m toujou di nou an, mwen renmen nou, mwen gen lanmou ki ra pou nou, epi rete branche pou yon lòt bèl videyo. Bye! Naïma, m pral jwenn avè w, w ap konn se pa mwen ki granmoun nan.